A, nou pa byen ditou, pwoblèm nou gen. Gade lè l ye, nou poko menm gen lajan pou n fè ze bay timoun nou manje, nou gen timoun, nou bezwen peye lekòl. Gade lè l ye, pwodui yo chè, nou pa ka achte, nou pa gen lajan. Malgre nou fè emèjennsi, nou prete lajan nan ti pa, nou prete nan fon koze, nou prete labank, nou pa ka vann. Men, gade lè l ye. Men pwason yo la, nou pa ka vann yon lo. Depi maten, sa k fè m leve zo pou 50 dola m vann depi maten. Pwason, kès pwason 3200 dola. Pou ap fè 50 dola sou li, n ap mande Leta ayisyen pou l ede nou, pou l voye je sou nou. Nou menm malerèz, nou menm moun Jeremi, e pou l voye je sou nou, pou machandiz yo desann. Achte, pou n ka bay pitit nou manje tou, pou n ka peye lekòl. 11 è ak 27 minit nan maten, nou nan senkyèm jou nan semèn sent lan, nan Jeremi, maten vandredi 3 avril 2026 la. Ti machann ki gaye enpe patou nan vil la ap plenyen mizè yo malgre peryòd fèt paskal la, yo pa wè ni moute ak desann, wout bloke, fatra, pa gen mache pou ekspoze pwodui yo, lavi chè epi gouvènman ki anonse pri gaz ap moute. Se tout kalamite mizè ti machann nan Jeremi ap konnen pou peryòd sa a. Sa nou vle di, lavi a chè, pa gen lavant, bagay yo tèlman chè, moun yo pa ka achte. Bon, nou pa wè sen an. Jodi vandredi sen, nou pa wè l ditou, ditou, ditou. Lendi, madi, mèkredi, jedi, jodi a vandredi. Pa gen afè. Menm jodi a la, pa gen afè ditou, ditou, ditou. Men depi m maten m lote sa la, m poko wè moun pou vin achte. Yo di w li twò piti, bagay yo twò chè. E ou menm w achte l chè, ou pa ka mete l nan kantite pou kò w. Pa gen afè, pa gen lavant non. Li pa bon ditou, vandredi sen sa pa bon. N ap desann bagay yo pou nou silvouplè pou moun yo ka achte. Menm pou machann ze, bagay yo pa osi fasil. Yon katon ze lan men l, l ap rele l 4 pou 20, malgre l prèske rive lan mitan jounen an, anyen poko klè pou li. Èske l ap kapab rantre lakay avèk yon lo pwason nan okazyon vandredi 3 avril 2026 la ki se vandredi sen? Jodi a fè m 3 jou a yon ti kès ze la menm. 500 goud m ap fè anwo l la, m manje l depase 500 goud la menm nan manman lajan m manje. Menm m pran machann pwason la menm yon lo m pa ka achte m al manje. Ni mache a tèt anba, lè nou te nan plas nou li te miyò men kounye a l pa bon pou nou menm. Kawòt, chou, obèjin, zonyon, sitwon, an se diferan pwodui ki devan machann sila a. Malgre li fè pakou lwen pou te pwodui sa yo, men pa genyen twòp asirans nan moun k ap vin achte. Nou la wi, men bagay yo, lavant lan pa twò bon. Sèl yon ti sitwon m al achte, sèl li m vann, genlè nan ze a. Apre sa m pa gen anyen k vann ankò, avèk yon ti zonyon tou piti. Apre sa pa gen anyen ankò. Yon ti bagay nan chak, yon 50 goud nan chak, 100 goud nan chak, apre sa anyen ankò. Yon lòt kote, pou machann pwodui alimantè sa a, semèn sent lan parèt diferan parapò ak semèn avan. Plizyè moun solisite l sòti lendi pou rive jedi sen, men pou jounen vandredi sen an, anyen poko parèt klè pou li. Bagay yo m pa tèlman wè tèlman bon men gen yon ti bagay anplis. Si m te konn vann 5 bwat lèt m vann 6, m vann 10. Yon ti anplis. Si m te konn vann 2 mamit diri m vann 3, m vann 4. Men m poko wè anyen tankou pandan gaz la ki moute epi ki bagay kòm m poko al achte tou, se lè m al achte m ap konnen kisa k moute men m poko wè anyen. Non, jodi vandredi. Mwen li amelyore ke lòt jou yo. Pandan semèn nan la? Men wi. Degaje w konnen e fèt. Bagay yo p ap mal pase pou ou? Ah, m pa konn pou lòt moun, men m degaje. Li pa diferan pou machann sa, lèt, sik, mori, diri, pou n site sa yo sèlman, se de pwodui ki plis solisite pandan semèn sent sila. Espageti 10 dola vann anpil, e diri 10 dola, moun nan yo achte l. Bon, m vann nòmal. Menm lè w pa vann a 100 pou 100, men ou konnen mache a te yon jan, ou vin aranje w pou vann avèk moun nan. Tout sa ki ka, ou ka fè 50 dola, ou fè 30 dola, ou vann li vit pou ka pi alèz. Men ze a vann, mori a vann, nou vann alèz. Yo ogmante men yo pa tèlman moute paske Nou konn achte lwil la 1080 dola, kounye a li vann 1100 dola. Yo mete 100 goud sou li, men gen kote k pa mete sou li, gen kote k vann li 1080 dola jan l te ye a. Depi e nan magazen w al achte, yo retire sou li tankou moun ki reachte a yo achte nan men l lan, li mete 100 goud sou li. Machann sa yo tou pwofite mande ak Leta sitou nan Jeremi pou kapab rekonstwi mache piblik Jeremi an ki gen kèk tan kraze yon fason pou yo kapab rekonstwi l. Machann yo fè konnen yo pa alèz pou yo kapab vann pwodwi yo e lè lapli tonbe se yon kaskèt chinwa li ye pou yo. Yo mande ak Leta pou pran responsabilite l yon fason pou yo retounen kote yo te konn abitye vann. Yon dosye ke n ap swiv depi lavil de Jeremi, depatman Grandans.